Bonjou, bonswa tout moun, nou kontan rantre lakay ou pou n kapab pote ba ou yon nouvèl emisyon sou chanèl pa w la. Se nan konplo Nicolas Maduro pran, daprè sa yon jounal angle rapòte, se aktyèl vis prezidan ki vini prezidan, Delcy Rodriguez, minis defans lan, ak lòt ofisyèl nan leta ki yo menm konplote ak CIA livre Nicolas Maduro. Jounal la fè konnen Delcy Rodriguez se youn nan trèt Maduro ki te nan pale ak CIA, li bay garanti pap gen anyen Ameriken kapab antre vin pran Nicolas Maduro. Granmèt Max Boukman ki li menm reyaji fè konnen sa pa etone l paske anpil nèg Ameriken bezwen pran se toujou pa fanm yo pase. Li pran egzanp Jovenel Moïse, daprè li, Martine Moïse te okouran Ameriken ta pral asasinen Jovenel Moïse. E l fè konnen si se pat konplo sa, Ameriken pa tap ka rantre Venezuela, tout avyon, elikoptè yo tap kraze si pat gen konplo depi avan pou te livre Nicolas Maduro pandan l fè konnen Hugo Chavez pa tap pran nan kou sa a Nicolas Maduro pran, an nou tande Granmèt Max Boukman. M pa sezi frè m. E pou an jeneral, fanm, fanm frè m se youn nan pi gwo trèt ki ka egziste nan mond lan. Sonje, Kolonèl Jean Claude Paul, madanm ni ki touye l, ki anpwazone l nan soup. Jovenel Moïse, Martine Moïse, Martine Moïse ki livre l bay CIA, anbasad amerikèn, pou touye l. Vwala kounye a, moun twazyèm la ankò, yon twazyèm ka kounye a, vwala vis prezidan la, yon fanm ki k ap gouvène Venezuela, vwala se manzè ki ankò, ki chèf, ok, konplo pou ranvèse Maduro. M pa sezi, paske m pa sezi, m te gentan di w sa deja, e frè Lenny, bagay sa nou pale de li plizyè fwa deja. Ok, e enmi w pa touye w, se zanmi w ki touye w. Pou enmi w antre anba vant ou, fò l kapab fè sa yo rele sèvis denfiltrasyon ke CIA fè. Lè m di sèvis denfiltrasyon, m ap pale de CIA. Tande, se yon moun anba vant ou a ki pou trayi w. Enmi an pa ka antre konsa vin pran w. Ou pa wè yo pran Maduro, ok? Tande m byen wi. Donk yo pran misye, jan yo pran n nan, pa gen dega ki fèt. Gen plis ke 150 avyon militè Air Force ki penetre le syèl, ok? Pandan ke tout syèl Venezuela te okipe avèk dè satelit, dè radar anti-ayeryen. E kisa k te pase? Paske se minis defans la ki pase avèk jeneral yo k ap gouvène lame a, ki pase lòd pou yo dezaktive yo. Ki fè ke anpil avyon ameriken pa sot tonbe, frè Lenny, jou sa a. Ki koz ke avyon, anpil elikoptè, avyon pa sot tonbe jou sa a. Se paske rada yo, satelit yo, yo te dezaktive. Yon fwa dezaktive kounye a, e ke ameriken rantre san pa gen okenn atak. Paske, pa bliye syèl Venezuela, e ki kote rada yo soti? Tout ekipman pou pwoteje Venezuela, yo soti Iran, Venezuela, yo soti an Iran, Larisi ak Lachin. Se teknoloji Larisi, Lachin avèk Iran, wi, ki te pwoteje syèl Venezuela. Wo teknoloji, wi. Ebyen, kou a fèt paske teknoloji sa yo te dezaktive. La, ou pa bezwen desann reto, ou pa bezwen desann reto, men fè filo, fè sètifika pou konprann sa. Ou pa gen defans, ènmi antre l fè sa l vle. Men se pa t sa. Kote ameriken te ka antre Venezuela? Ou kwè tout avyon sa yo t ap, depi anlè t ap eklate yo, depi anvan yo antre. Paske Venezuela te gen teknoloji anti-misil, anti-ayeryen, tout nèt lakay li. Men jou sa, tout zam sa yo, yo dezaktive. Se gwo gwo jenero ki fè l. Donk, yo di Maduro pran nan konplo. Donk, men nan kisa nou pran, frè pa m? Sa vle di, li pran nan konplo avèk les esclaves de maison, les affranchis, les restavèk. Menm sa k te pase a lepòk de la guerre de l'indépendance. Se rezon sa a tou ki koz ki wè, se jis premye janvye 1804 Ayiti pran endepandans li, se paske nou te gen twòp trèt. Ok, paske woulo konpresè, woulo konpresè lame endijèn nou an. Se pa mouda fransè sèlman, se pa blan fransè sèlman li te touye non. Li te masakre dè milye de esklav restavèk wi. De epòk, de ane 1600, rive nan ane 1700, kite 1700, antre nan 1800 wi. Se 300 zan wi nou fè ap batay pou nou pran endepandans nou. Ki fè nou te pran tout sa ap batay avèk Lafrans. Se paske wi, nou te gen de restavèk ki te fò. Nou te gen anpil ènmi, anpil trèt pami nou. Men se menm bagay la, wi, ki pase la, ki repwodui o Venezuela. Jan ke li di nan Labib, nan liv sakre yo. Ke frè pa m, malè a lòm ki se konfye an lòm. Malè a lòm ki pran lòm pou son apui. E nan sa Maduro pran. E w al pi devan toujou, li pwofetize nan liv de la sagesse de Salomon. Kote li di w konsa ke, il n'y a rien de nouveau sous le soleil, mais que la poursuite du vent. Ok? Pa gen anyen de nouvo. Tout bagay sa yo repete atravè listwa. Maduro pran nan konplo, dan vant li. E ki fè Maduro pran nan konplo sa a tou? Tande m byen, se paske misye, li kreten. Hugo Chavez pa t ap pran ladan l. Paske Hugo Chavez, atravè son yon omològ li, ke m te byen avè l, te fè m konnen trè byen. Hugo Chavez li menm, epòk pa l la li menm, misye te gen yon kò sekrè, yo te rele kont espyonaj. Yon kò sekrè, kò sekrè kont espyonaj sa, ki wòl li te ranpli a lepòk de Hugo Chavez, sètadi prezidan anvan ke Maduro te prezidan, ok? Ebyen, se yon kò ki espyone pwòp gouvènman an, pa yon gouvènman. Kò sa Chavez te genyen an. Yon kò sekrè. Ok? Kò te rele kont espyonaj. Li menm, li kò sa, li, sa ke li fè, li envestige jeneral yo, kolonèl yo, adjidan yo, li envestige minis yo. Tout minis yo anba envestigasyon. Li, se yon kò ki envestige palmantè yo, ni senatè yo, ni depite yo. Se yon kò andedan menm gouvènman Venezuela, misyon, se yon kò sekrè li te ye, se yon sèvis SD, sèvis deteksyon, ki pou envestige moun k ap travay nan gouvènman an. Ebyen, kò sa a, Maduro te elimine l lè l prete sèman. E nan sa misye pran. Kò sekrè sa, Maduro te kraze l, elimine l. Se paske Maduro te elimine kò a, wi, ki koz Maduro pran nan sa l pran la a. Yeah, Maduro te elimine kò a. Yes. Men si kò sekrè sa te rete aktiv a dat d'aujourd'hui, Maduro t ap toujou la. E kò sekrè sa a tou, pou m di w verite, François Duvalier te genyen nan men l. Sa kò sekrè sa a tou, koz ou wè ke ni Jean-Claude Duvalier, ni François Duvalier te fè arive fè 29 an sou pouvwa. Byen si, François Duvalier fè 15 an sou pouvwa, Jean-Claude vin fè 14 an sou pouvwa, fè 29 an. Ok, kò sa te rele SD. SD. E pa kò makot la non. Kò makot te rele VSN. VSN vle di, kò sa vle di Volonté de Sécurité Nationale. Se sa VSN vle di. Men mwen menm, lè m te timoun, VSN nan m te rele li Vagabon san nasyon. V a pou vagabon, S la pou 100, N nan pou nasyon. Vagabon san nasyon. Men se pa vagabon san nasyon yo non. Ki te koz Duvalier fè 29 an sou pouvwa. Non. Byen si, kò makout la te pou bokou, byen si. Kò makout la, m te ka di w, kò makout, sistèm kò makout la, m te ka di w, li te a 40 pousan. Sekirite gouvènman François Duvalier a, dè Duvalier, 40 pousan li te ye. Men 60 pousan sekirite gouvènman Duvalier a, konn sa li te ye? Li te sèvis SD a, wi. Kiyès ki te direktè li? Li te yon pastè, wi. Pastè Luc Désir. Se te pastè Luc Désir. Kòm tòsyonè. Ok. E misyon kò sa a an premye, se te plis envestige moun, ajan, anplwaye leta sou lè Duvalier. SDA. Se te yon kò espyonaj ke l te ye. Men misyon l, se te envestige, espyone aparèy leta an Ayiti. Se rezon pou lakèl tou, lè Duvalier kreye kò sa, yo te mande Papa Doc, Papa Doc, poukisa ou gon kò makout la deja ki egziste, ok, akoz de makout yo, makout yo se yo menm k ap veye sou lame, sou sa rele sòlda lame Dayiti yo. Paske kò makout la, pa bliye ke sistèm makout la gen plis pouvwa ke lame Dayiti epòk lè Duvalier. Ok? Apre Duvalier te vin fizye 19 ofisye yo. Se makout yo te plis ba l sekirite a 40 pousan. Men 60 pousan sekirite a, se te SD li te ye, sèvis sekrè sa a. Epi lè yo mande Duvalier poukisa w kreye SD a, misye di, Duvalier te reponn li konsa ke, paske, se sa li te di wi, rezon an se pou asire gouvènman nan avi. Epi l al pi lwen, l al pi lwen toujou nan entèvyou a. Li kote ke l arive di ke pa okipe nou. Lari, pèp la mete m avi kòm prezidan. Kikonk, nenpòt moun panse ou kapab jete mwen, w ap jwenn avèk zo mouda w. E l al pi lwen, e l al pi lwen, li di w, la révolution duvalieriste mangera même ses propres fils. Ou tande? La citation Duvalier, la révolution duvalieriste mangera toujours ses propres fils. Ok? Men doktrin 29 an Duvalier a. E pa sèlman tout moun te pè moun sèlman non, nan sosyete a. Men menm nan, ki te, menm nan gouvènman an, moun te pè moun, Duvalier a. Anplwaye leta te pè, len pè lòt. Ok? Makout yo len pè lòt. Sòlda militè yo len pè lòt. Anplwaye leta nan aparèy leta, nan anplwaye yo, senatè yo, len te pè lòt. Avèk doktrin sa Duvalier te pare a, se te doktrin sèvis kont espyonaj la. Li te pale avèk li, epi li pale avèk li, li te rele l SD. Sa SD a vle di sèvis de deteksyon. E misyon donk e sèvis sa, se te enfiltre. Ok, se te enfiltre, kamoufle tèt yo, demoufle, envestige anplwaye nan aparèy leta a menm. Ke ou t ap travay ladwàn, ou t ap travay ladwàn, ou t ap travay nan DGI, ou t ap travay nan palman, ou t ap travay nan kontribisyon, ou t ap travay nan teleko, kèlkeswa nan, ou t ap travay nan minotri, kèlkeswa nan, ou t ap travay nan Hasco ki te fè sik, ok, tout endistri leta yo, tout aparèy leta a nèt, tout nèt te anvayi avèk SD. E sa k te pi bèl la toujou, wè SD a, yo pa t gen inifòm non. Non, yo toujou gen yon zam ki rele, e pa revòlvè non, yon zam ki rele Uzi. Uzi a pi gwo ke revòlvè. Yon zam ki rele Uzi. Uzi a m kwè se zam sa m kwè se an Izrayèl, an Izrayèl yo te fè zam sa yo. Zam sa yo sòti an Izrayèl. Yo rele Uzi. E Uzi a, tande, se, li nan li yon semi fizi, yon semi mitrayèt, li pa long. Men li pi gwo ke yon revolvè. E menm nèg yo konn mete yo anndan kostim yo. Uzi a, se anndan kostim yo nèg yo mete yo, e yo anndan kostim yo kamoufle yo. Men nèg SD yo menm, yo toujou ak levit sou yo, kostim oubyen levit ki sou yo. Yo toujou an sivil, pou m di w verite. Piman sivil. Ok? Sèl bagay, yo gen yon kat nan men yo, nan bous yo, yon kat ofisyèl ki di, yo se sèvis SD, sèvis de deteksyon nasyonal. Nèg sa yo te pi vyolan ke makout la. Ou konprann? Dayè, se yon pastè k t ap dirije, pastè, ebyen, pastè Luc Désir k ap dirije l. E makout la menm, yo te gen fò dimanch. SD li menm, ou konn kote, ou konn kote yo konn tiye moun yo? Se anba palè a li te ye, palè nasyonal, sèvis SD a. Ok? Tout moun ou wè ki t ap tòtire yo, moun ki ajan SD yo kenbe yo, yo pa tòtire yo ni nan kazèn Desalin, ni Fò Dimanch, non. Yo touye yo, masakre yo, bat yo anndan nan palè nasyonal menm. Anba, nan sousòl la. Sa te gen yon gwo, gwo, yon gwo, gwo sal anndan menm, nan sousòl la menm. Ke Louis Désir te kreye menm, kòm bwa dwat François Duvalier a Jean-Claude Duvalier. Donk, ki vle di tou konsa ke, si makout la pran w, ou gen kontak ou ka sove. Ayiti, wi. Yo di si tout makout arete w, oubyen l mennen w ba Duvalier, tou depandaman de kontak ou, yo ka mete w deyò. Paske pa tout moun te makout. Tout moun te gen moun nan makout nan ras yo. Yo pa Duvalier. Men SD a, yo va di w se SD t pran w, ka pèdi. Yo depi se SD k antre nan mitan nwit, antre lakay ou, yo antre, yo pran w, y al avè w, yo pa pran w ankò. No, no coming back. Ou p ap tounen bak lakay ou. Se pa tout moun te konnen. Lè se makout ki pran w, ou gen yon chans wi. Ok, yo ka mennen kontak, yo ka mennen labi, e yo ka rele palè, yo ka rele kazèn, yo fè lago. Yo ka rele yon depite ki makout fè lago. Yon senatè t makout, yo fè lago. Men lè se SD ki pran w, ou pa gen lavi pou ou. Men se rezon sa a, se sèvis, se te sèvis kont espyonaj sa a, ok, ki te koz dè Duvalier. Men sèvis sa a tou, se li menm tou Fidel Castro te genyen tou nan men l. Fidel Castro nou fè sa nou li pa t egare. Yep, misye te gen yon sèvis entèn. Li te gen yon sèvis kont espyonaj entèn a nivo de l'appareil de l'Etat du peuple cubain. Bien sûr. Ki fè sa nou konprann sa? Yo t ap vann Castro lontan. Paske Castro te gentan konnen sa, se andedan lakay ou ki pou vann ou. Moun deyò pa ka pran w si anndan pa vann ou. Castro se menm jan avè m li te ye, pa janm fè pèsonn konfyans. Wè mwen m an politik, m pa fè pèsonn konfyans. Menm tèt mwen m pa fè konfyans. An politik m ka sou moun fè konfyans, mwen t konnen se federasyon entègalak ekstraterès yo. Wè m ale lwen. An politik wi, sèl moun m fè konfyans. Ok, se federasyon, se bòd federasyon entègalaktik dè dye ekstraterès. Yo menm sèlman. Paske se yo menm ki mete m nan misyon an, yo pa janm ka trayi m. Men se pou di w se lòm, gason, jenn gason, jenn fanm, timoun, granmoun, moun nan, epi yo gen H devan yo, yo gen H a devan yo, H a vle di ayisyen. Yo gen H a devan yo, ankò pli pi. M pa fè pèsonn konfyans nan politik, ke tèt mwen sèlman. Sa ki fè, lè yon malè rive an politik, yon bagay rive mwen, ou rive pase, m pa sezi, m pa etone, paske sa k pase a m te atann avèk li. M atann. M toujou atann avèk le pire, le plus des pires oubyen le pire en provenance des Haïtiens. Konfyans la pa egziste. Ebyen se erè fatal sa a, frè Lenny ak frè Gilbert, m kapab di nou zanmi m yo, kòlèg mwen yo, politik mwen yo, ke Maduro arive fè. Paske Maduro se vis, li te vis prezidan sou Hugo Chavez. Lòske CIA fin touye Chavez atravè radyasyon yon chèz, yo te radye chèz avèk pwazon kansè pou li. Paske misye mouri, se nan dènye reyinyon misye t ale, Chavez t ale nan l'OEA. L'OEA, yo te fè yon reyinyon. M kwè reyinyon sa yo te fèt swa Bahamas yo te fè li, oubyen Pòto Riko reyinyon an te fèt. Youn nan kote sa yo te fèt. Epi yo moute yon chèz pou misye. Yo flite yon chèz avèk avèk jèm kanserojèn nan, radyasyon du cancer sou chèz la. Epi misye al, epi lè misye moute, epi misye sou chèz sa, misye al met mouda l. Sa lè misye pran kansè a, maladi kansè a, li pa menm fè 3, li pa menm fè 3 mwa menm, misye al mouri Kiba. E poutan Kiba gen meyè medsen o mond. Kiba gen anpil trètman yo fè pou kansè. Men kansè sa te tèlman te vyolan, li pa t ka sove Hugo Chavez. Epi misye pran nan kou kreten Maduro li menm, li pran eleksyon, li pase kòm prezidan. Kòm kreten, misye li menm, misye deklare ke di fè ke gen Venezuela gen pwoblèm ekonomik, e Oksidan yo mete anpil sanksyon ekonomik kont Venezuela, e yo pa gen ase bidjè pou peye sèvis kont espyonaj la ankò ke Maduro, sorry, ke Chavez te mete an plas la. Sa misye fè, li destitye nèg yo. Li demantele kò a, kò entèn nan, kò sèvis sekrè entèn nan. E sa misye pran nan kou l pran lan wi. Misye deklare ke, well, kòm yo gen lame venezuelyen nan, kòm yo gen lame venezuelyen, lame a egziste, e avèk lame a, li pa bezwen kò, li pa bezwen kò, li pa bezwen kò sa. Kò kont espyonaj, misye elimine kò a. E sa vle mwen, men sou Chavez yo pa t ka fè l, paske Chavez, yo te eseye plizyè fwa, Chavez kenbe nèg yo. Hugo Chavez, yo eseye 3 fwa pou ba l koudeta. Li kenbe nèg yo. Anvan l te mouri, li kenbe yo, Hugo Chavez, ansyen prezidan Venezuela, ki fè l te kenbe yo paske misye te gen yon sèvis, li te gen yon sèvis kont espyonaj entèn nan gouvènman nan. Misyon nèg sa yo, se espyone pwòp sòlda yo, espyone sòlda yo, espyone minis yo. Tout minis yo anba, tout minis li, tout anba envestigasyon. On chaj Bondye mete. Every day. Yo, Chavez pa t fè pèsonn konfyans. Se ki fè ke CIA yo di kèt sèl fason pou yo pran misye. Yo pa ka pran misye nan koudeta, yo ka pran li nan yon pyèj. Sa ke se nan yon chèz monte, yo pran Chavez, Hugo Chavez. Men ki vle di Maduro pèdi pouvwa la pou kreten. Paske si misye te, si Maduro te kenbe menm sèvis, menm sèvis kont espyonaj la, e fòs initè sa a, ki toujou an sivil la, k ap espyone e ni militè yo, k ap espyone ni minis yo, ak tout minis sòlda yo, Maduro t ap toujou la toujou, li pa t ap pran nan kou a, li t ap konnen, li t ap kenbe nèg yo. Dam sa, dam sa, olye, dam sa ki ranplase Maduro a, e nan prizon l t ap ye, ni frè l la, ni minis defans la, Ou konprann? Ni 3 jenero yo ki dezaktive lame a pou lame amerikèn te ka antre. Pou Air Force, pou US Air Force te ka antre nan syèl yo a. Tout moun sa t ap nan prizon. Yo t ap mennen yo, yo t ap trennen yo devan sa yo rele la cour martiale. Sa nou rele an anglè court martial. Tout nèt t ap pase devan la haute cour martiale. Ok, tout ap nan prizon. Donk la ankò, Maduro pèdi pouvwa a pou kreten. M pa sezi frè m. Nan rezon toujou frè Gilbert ak frè Lenia, kòm se avèk nou m ap pale la, avèk nou m ap pale, nou wè ke m toujou di nou tout tan. Mwen sa m di nou sa ke m se sèl inik ayisyen, si m ta prezidan, si m ta prezidan an Ayiti, ki t ap toujou swiv oubyen t ap resisite tout doktrin divalyeris yo. Gouvènman Papa Dòk la? Byen si. Pase m konn ak ki pèp m annafè, m konn ak ki moun Ayisyen an trèt, Ayisyen ap vann ou pou yon plat diri. L ap vann ou pou yon mòso viza, pou yon rezidans. M pa menm di pou lajan non. Lajan se ankò pli pi. M pa menm bezwen rive nan epizòd lajan avè w. Ayisyen ap vann ou pou yon plat manje, l ap trayi w pou yon plat manje, l ap trayi w pou yon mòso viza. Ou wè m? Lajan se ankò pli pi. Se rete sa m di mwen menm, si le jou ke ou ta wè pndg ta pran pouvwa sa an Ayiti, sa met nan tèt nou, ok, afè koudeta m pa t ap pran ladan l, paske m pa egare, paske si w pa aprann du passé pour former le présent, lavni w deja efase, w ap toujou repete menm erè du passé, non. E m al pi lwen avèk nou, m di nou tou, pndg tou, m pa t ap menm bezwen. Bon menm lame, menm lame, menm la polis nasyonal m pa byen pou sekirite an Ayiti. Wè m pa wè nou ankò. Ou pa di nou ankò? Menm, ou konnen, ou wè la nou gon fòs polis an Ayiti? Ok? Menm fòs polis la m pa bezwen. Ni gad prezidansyèl ayisyen, depi li gen H la devan l, le mo H la m pa bezwen l kòm sekirite. Frè m ale lwen avè w. Avèk nou frè m, nou de frè m yo. Nou menm lapolis ayisyèn, ni gad prezidansyèl ayisyèn, ni gad kòt ayisyèn, ni lame dayiti, m pa bezwen youn kòm sekirite. M ta prezidan, oubyen m ta nan peyi Dayiti, w ap wè m parèt avèk pwòp sekirite pa m. E sekirite pa m nan tou, li pa ta, m pa t ap fè l menm jan avèk Aristide non. Aristide te fè yon kou kreten nan dezyèm manda l la. Kisa Aristide te fè? Li te pran yon fim ameriken pou ba l sekirite nan Taba. Aristide te gen 300 ajan de sekirite ki t ap peye pou sekirite li nan dezyèm manda l la. Men sa se te yon konpayi amerikèn, yon konpayi prive de sekirite ke l te anplwaye. Men èske sa te anpeche lame amerikèn avèk prezidan T. Bush, ki te prezidan lè sa, voye pran misye nan elikoptè? Non. Nou te wè ke se yon elikoptè de gè ki t al poze sou do kay Aristide la nan Taba, t al chache misye ak tout madanm ni, epi yo voye yo, yo mete yo nan yon avyon nan èpòt la, mayi gate, epi yo transpòte yo vè Lafrik di Sid, kote misye an egzil nan Lafrik di Sid. Nou tout te wè sa. E poutan, ki moun ki t ap veye Aristide? Se 300 sòlda de sekirite prive, kò prive t ap veye l, men li pran nan kou a paske sòlda sa yo se sòlda ameriken ke yo te ye. Pa t gen yon boulèt tire. E la ankò, Aristide te pran nan kou kreten, menm jan Maduro. M pa ta bezwen sekirite. M pa pran Ayisyen kòm sekirite, m al pran Ameriken kòm sekirite. Èske w wè bagay la, frè pa m? Bon, m p ap sèvi ak Ayisyen kòm sekirite. Kounye a m t al pran Oksidan, kounye a m pral anplwaye yon konpayi prive Oksidan kòm sekirite. E moun fou m ye. Sa se di a mon père, se je suis un voleur, quoi. Sa se lave men siye atè. Di Ayisyen, di Oksidan vle di menm bagay. Ayisyen se restavèk Oksidan. M p ap sèvi Ayisyen, m p ap sèvi Oksidan tou. Mwen m t ap gen kò etranje, kò sekirite pa nan men m, li t ap sòti swa Vyetnam, oubyen li t ap sòti Kore di Nò, oubyen li t ap sòti an Iran, oubyen li t ap sòti Larisi, oubyen li t ap sòti Lachin. Oubyen m t ap pran anpe de chak peyi sa yo. M t ap siyen kontra avèk Larisi, m ta ka pran 50 ajan sekrè nan Larisi, m pran yon santèn Lachin, m pran yon 50 Kore di Nò, m pran yon lòt 200 an Iran. Kounye a m t ap peye yo nan bidjè leta pou vin ban mwen sekirite. M pa t ap sèvi ak oksidan, jamè. Non monchè, kou sa m pa t ap, e sa m pa t ap fè yo. Non. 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 Tout misye pèdi pouvwa kou kreten. E menm jan Jovenel Moïse tou. Jovenel Moïse, li asasine kou kreten. Se menm yo menm nan ki vann yo, se Martine Moïse, pwòp madanm ni, se Léon Charles, chèf polis la, Dimitri Hérard, chèf palè nasyonal ki vann misye, avèk Martelly, avèk tout lòt chèf, yon nonb de 57 ayisyen, melan, ki vann misye, ki trayi misye, pou kreten. Li bon pou kreten. Paske Jovenel Moïse li menm, misye te kòmanse mal, men li te fini byen. Lè misye vin konprann jwèt la kounye a, li vin voye, li di ti rès la pou pèp la. Li te vin twò ta pou misye. Le 7 fevriye 2021, li manke pran yon koudeta. Men menm moun sa li manke pran koudeta, kiyès li te? Se te jij lakou de kasasyon, jij Coq, yon fanm li ye, jij Coq, ki fanm non. Dimitri Herard, men Dimitri Herard avèk jij Coq, moun sa yo m t ap fizye yo. Avèk tout lòt moun ki te patisipe nan koudeta sa. M te tout la se yon egzanp. Menm kote m fizye yo a tou, oubyen avan m fizye yo, m kouri voye rele Larisi, la m fè Larisi voye yon santèn de kò prive mwen. M t ap kouri rele Lachin avèk Larisi, m fè voye yon 400, 500 zòm mwen byen ame ban mwen anvan m fizye yo. Epi kounye a, m fout tout moun sa an retrèt. Gad prezidansyèl t ap veye Jovenel yo. Tout moun sa, sa pa t nan konplo yo, m t ap fout yo an retrèt. M di byen, sa ki pa t fout frenk nan konplo a, m t ap fout tout an retrèt. E m ranplase yo avèk de kò etranje. Ou konprann? Léon Charles tou, m t ap ranplase l. E apre sa kounye a, e apre sa kounye a, m t ap pran kounye a, m t ap pran Era, kounye a m t ap pran Era avèk jij Coq, m fizye yo sou plas piblik. Kòm egzanp, m pa t ap bay egzanp, m fizye yo. E guess what? Jovenel ki t ap fè 5 an pouvwa l la, li t ap bay pouvwa l, men li t ap toujou la. E li t ap trase yon egzanp. Menm apre 5 an, li t ap fè eleksyon, yon lòt prezidan monte, men jij Coq avèk Dimitri Herard, yo t ap mouri. Li t ap tou trase yon presedans pou malpwòpte sa pa janm repete avèk kote pa janm fèt nan peyi Dayiti. Bon, tout moun sa yo se pou kreten, moun ki san tèt. Men si se t avè m yo te jwenn, se t ap byen jwenn mal rankontre. Non, m pa t ap bay okazyon sa a. Non. Pandan ke m ta prezidan Ayiti, m pral lage vant mwen sou kont moun pral fè manje ban m manje. Non, jamè. M pa bezwen ni sekirite nan men yo. E menm manje tou m pa bezwen nan men yo. Non. Manje pa m, men mwen t ap fè manje m nan palè a. Bon, si m pa gen tan m fè manje a tou, moun ki fè manje a tou, premye moun k ap manje a, nan manje a, se moun ki fè l la. Chèf kwizin nan palè a t ap fè manje pou mwen, wi. Se li menm ki t ap manje an premye. E li menm an premye te pral vale manje yo. M vin a tab, manje a prè, mwen tou, nou tout ap manje. Non, m pa, non, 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 non. Asyèt ou ban m manje a, m p ap manje la, non. M pa egare. M t ap vin ak pwòp asyèt pa m. Nan malèt mwen, m t ap gen, m t ap gen pwòp, m t ap gen yon malèt ki gen ak tout kle nan men mwen, ki gen kouvrè m. Vè m ap bwè dlo a t ap sou kle. Kle m nan men m. Plat mwen manje a t ap sou kle. M fin manje, m lave plat mwen, m foure l bak, m foure l bak nan malèt mwen e m voye l sou kle. Fouchèt mwen tout nèt. Byen si, kle m nan men m. Men manje a tou. Anvan m ouvè dyòl mwen, m vale li. Non. Chèf kwizin nan, k ap sèvi manje a, l ap manje l anvan. Men tout moun ki nan kwizin nan ap manje l anvan. Si se yon bòl soup, ok, anvan m pran soup la vide nan asyèt pa m nan, non. E pou tout moun ki te pase nan fè soup la, tout ap vale l devan m. Nou tout ap gen yon bòl devan, yo vide soup la, bwè l. Nou tout ap bwè nan soup la. Lè nou fin bwè l, mwen m a bwè mwen menm kòm prezidan. E m ap bwè tou nan asyèt pa m. E pa asyèt nou ban mwen pou m bwè non. Fuck you. E pa asyèt bòl soup n ap ban mwen pou m bwè non, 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 non. M ap ouvè malèt mwen a kle, m pran bòl pa m nan, m retire l nan malèt mwen, m vin vide soup la m bwè. Non. Pa gen ti kou kreten sa m pa t ap pran ladan yo mwen menm. Non. Non, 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 non. Hell no. Menm nan rèv w ap wè je klè. Donk mesye sa yo mouri pou kreten. Yo arete yo tou pou kreten. E nou di, m ap ba w egzanp ankò. Frè Lenny, a frè Gilbert. Vladimir Poutine kounye a, m kwè misye sou, m kwè sou sizyèm manda l. Misye ki pral gen, m kwè misye gen 20 tan ou 25 an sou pouvwa. 20 a 25 an, Vladimir Poutine. E se pa eseye tiye misye? Byen si. Se lòm ki plis an sekirite sou latè wi, Vladimir Poutine kounye an. Aprè misye se prezidan chinwa, aprè chinwa se prezidan nan Kore di Nò an. Mesye sa yo. Ok, Vladimir Poutine ou wè la, nan bidjè misye. Tande, tande byen frè m ak sè m yo. Ok, bidjè sekirite misye sèlman, m pa pale w bidjè lame a non. Lame ris la non. Se 1.5 billion of dollars wi. Ban m di l an kreyòl. Se 1.5 milya de dola wi. Pa ane, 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 bidjè anyèl li. Sa vle bidjè fiskal li. 1.5 milya de dola ke li envesti chak ane pou sekirite li. Ok? Vladimir Poutine. Menm jan prezidan Lachin nan. Se dè milya de dola. Kòm m pa konn pa l la, m poko konn konbyen pa l la. M ka fè rechèch la, m ka fè rechèch la, m ka konnen. M ka konnen konbyen kòb li depanse li menm. Men pa Larisi a, m konnen se 1.5 milya ke li ye. Bidjè anyèl li. M pa konn konbyen kòb lòt Kore di Nò depanse tou pou bidjè anyèl li. Men nèg sa yo se dè milya de dola yo depanse pou sekirite anyèl yo wi. Byen si. Yon chèf deta pa yon jwèt. Yon chèf deta pa yon jwèt. Paske w ap pran de desizyon entènasyonal, ok, pou la kwasans de votre pays. Li pa yon jwèt. Jovenel Moïse, Jovenel Moïse ta sipoze gen yon bidjè, nan bidjè leta a, pou Jovenel. Jovenel ta sipoze gen yon bidjè omwen 50 a 100 milyon dola pou sekirite sèlman. Jovenel Moïse ta sipoze genyen, wi, pou sekirite sèlman. Misye mouri pou kreten. Non, misye mouri pou kreten. Donk, an konklizyon, frè mwen, frè m yo, m pa sezi, ou konprann, koudeta sa a Maduro pran. Ou konprann? Se bagay m konnen ke, m konnen, m pa sezi mwen menm, men m konnen Lachin ap sezi, Kore di Nò ap sezi, Liran ap sezi, e Lachin ap sezi de menm ke Larisi. Paske se yo menm ki te envesti prè de 2 milya dola de zam. Pandan sa wi, ok, aktyèlman la, Venezuela gen pran plis de 2 milya ekipman de zam ki sot nan peyi sa lakay yo. Men sa pa t itil anyen pou yo te pran Maduro. Sa nèg yo te fè, depi jou a, la veille du jour, yo dezaktive tout bagay yo. Ou konprann, tout satelit ki nan syèl la dezaktive, rada yo dezaktive. Epi yo pase zòd la yon lòd tou, pou yo pa riposte. Lè nou wè elikoptè ap antre nan peyi nou an, pa tire sou yo. Se tou. Ok? E moun ki an chaj livrezon Maduro a, se dam nan, yon fanm. Èske nou wè? Donk nou wè kounye a nou va konprann. Se pa san rezon lòske le Vatican an 1202 te pase lòd, ok, pou yo retire e le mot de la femme dans la Sainte Croix. Yo ranplase la femme par le Saint-Esprit. Nou konprann kounye a? Ok, depi an 1202, yo di kounye a, lè w fè siy lakwa, ou di, au nom du Père et du Fils et du Saint-Esprit. Ki vle di, pa pouvwa Papa a, pa pouvwa Pitit la ak Lesentespri. Yo pa di lafanm non. Paske legliz te gen legliz katolik te toujou konnen, Vatikan te toujou konnen ke lafanm reprezante yon danje sosyal pou sosyete n ap viv la. E fanm nan, li ka pwoteje w, li ka detwi w. E fanm nan tèlman fèb, la chair de la femme tèlman fèb, fanm nan ou venk li fasil. Fanm nan febli fasil. Donk ki vle di yon pa kote m pa t dakò avèk li, men an politikman palan, m dakò avè l. Spirityèlman palan, m dezakò avèk chanjman sa a ke legliz katolik te fè a, ranplase le mot de la femme par le Saint-Esprit nan siy de la kwa a, nan doktrin Trinite a. Nan doktrin Trinite a, yo elimine fanm nan. Paske fanm nan se yon menas, se yon danje sosyal ke l ye nan monn nan. Di byen, bon, m rele sa bon jan grenn nan tou mouda m. Ak on fanm ou dakò, bravo, ou pa dakò tou, zafè t gade w, fuck you, I don't care. Verite a, e konsa menm m ap di l, la femme en général, fanm blanch, fanm panyòl, fanm ayisyèn, fanm afrikèn, fanm nwa, la femme, la femme, inikman an jeneral reprezante yon menas sosyal a nivo politik nan monn nan. M p ap di a nivo espirityèl, mwen di deja wi. M p ap di a nivo espirityèl. Se rezon pou lakèl ke mwen di ke m pa dakò a 30 pousan avèk Vatikan ki te fè chanjman sa an 1202. Kote yo chanje doktrin Trinite a. Men a 60 pousan, mwen dakò avèk Vatikan. E fanm a nivo politik, m di byen a nivo politik, Se yon verite ke l ye. M di trè byen, m pa di m di a nivo politik, m di, m trè byen presize. Pou moun pa di sa m pa di. A nivo politik, yes, fanm, fout frenk, fout frenk prezante yon menas sosyal pou limanite. Se fanm ki kreye mond lan. San lafanm, pa gen kreyasyon an enposib. Men sepandan tou, fanm nan tou, se yon menas sosyal ke l ye. E sosyal e politik dan sosyete a. Mèsi.